Koute madanm, madanm, manman konprann plis ke papa. 1 minit m ba w. Legliz Bondye beni. Amen. Mwen di Bondye mèsi maten an, se pa mwen menm ki te ka kanpe fèm konsa, se gras Bondye fè m. Jodi a m te kapab mare vant mwen pou m ap rele, men Bondye fè m gras. E m di nou mèsi paske priyè nou yo fò anpil, yo monte, gras la desann. Mwen santi m kontan anpil, byenke fanmi m pa t la, men mwen wè, etanke fanmi m, kouzen, kouzin, men m wè m chaje fanmi. Se pandan yon sitiyasyon pou wè si w gen fanmi vre, frè, sè legliz. Pandan kouzen m pa t la, kouzin mwen pa t la, mwen wè m antoure avèk fanmi vre. M di nou mèsi anpil. Mwen di nou mèsi anpil. Jounen jodi a, pitit gason m nan ka kanpe la. Li pa nan tonb lan, men se gras Bondye fè l. M di nou mèsi anpil. Mèsi anpil. Amen. Misye genlè vle pran ti bagay. Legliz Bondye beni w. Donk fòk nou bay mesaj. Men m ap di yon sèl bagay. Gen de sitiyasyon w rive se pa priye w priye, se pale w pale ak Bondye. Mwen te rive nan yon sitiyasyon, e premyèman nan vandredi maten m vini. Mwen sot travay, madanm mwen di pase nwit lan avèk Joana avèk yon fyèv. Kilè fyèv la pran l? Apati de 11 è edmi pral chavire minwi jiska nan maten. Vomi, fyèv, vomi, fyèv. Epi m vini, m ouvri m jwenn pitit la pa ka reziste ankò. Fyèv la tèlman cho sou li, li pa vle kouche sou kabann nan, se atè l kouche, l pa k vire kò l. Epi m pran pitit la, lè m santi ke li rive nan yon nivo l pa ka sipòte ankò, m di Senyè, si se te ou menm ki te delivre Sadrak, Mechak, Abednego nan founèz la, pwouve m sa. Si se pa ou menm tou, ke l mèt ale. Si se pa ou menm ki kreye syèl latè a, m mèt pèdi pitit mwen. Men depi se ou menm, nan moman an menm, pwouve m sa. Lè m fini, m pa rete non, m pa kouche non. M rele pastè Samyèl, m rele pastè Ebrane. Menm jan Sadrak, Mechak, Abednego te fè l lan. Yo gen alye nan tout sa w ap fè. Menm lapriyè w ap lapriyè, bat pou gon ekip kanpe ansanm avèk ou. Gen konba, menm si w ladan l, w ap mennen l. Men fò gon moun, menm si w ap tire wòch, fò gon ekip ki pou sanble wòch ba ou. Ou se atakan, se vre. On jwè pa janm genyen yon match foutbòl. Se yon ekip kolektif ki genyen. Epi, ekip yo kanpe la. Pastè, menm kote m rele pastè Samuel la, pastè Samuel, m pa konnen ki travay l ap fè. Menm kote a l tou priye ansanm avèk mwen. Li mèt, m pa konn konbyen minit. Li tou poze yon aksyon. 3 zè edmi pa pase, ni rim, ni fyèv, ni vomisman, tout disparèt pou jis. Nan menm semèn nan, Jonathan kòmanse. Yon rim ki anpeche l pa ka dòmi, li pa ka manje, li pa ka tete. Li fè 4 nwit konsa. Samdi nan lè 5 è. Epi, jeneralman se a Dano li konekte. Dano pran l, li mennen l kouche. Frè Gérald te ansanm avèk nou lakay la, timoun yo t ap jwe byen pwòp. Li pa t tèlman byen. O o! Aprè mwen rele Dano vin a pitit bon an, pitit kase kou. A a a! Vye l tounen lanvè. Menm kote a manman wè sa, manman l boul, li kouri soti deyò. Pitit pa ka respire, je l tounen lanvè. A a a! Konsa. Epi m pran pitit lan, m sot deyò ansanm avèk li, m gentan lage yon ti dlo ansanm avèk li. M pa konnen si se ak kiyès m ap pale, m on sèl otorite sou Kreyatè a. M tèlman pale fò, m pa konnen kiyès ki gentan rele lapolis. M tèlman pale fò paske m ap mache pa, pa gen espwa ankò. M di, Senyè, men pitit mwen an nan men w. M pa al, m pa mache ni nan peristil, ni nan pye sen. Se ou menm ki ban m timoun yo gade, tounen pitit mwen bak ban mwen. M pa bezwen konnen kòman w ap fè l, men tounen pitit mwen ban mwen. Paske fò m temwanye, m pa gen dwa mache tèt bese, se mwen k ap sèvi. Aprè m kòmanse pale, kòmanse pale, kòmanse pale, kòmanse pale. Toutan m ap pale, m ap pran vitès, m ap pran vitès, m ap pran vitès. Epi aprè sa, foup, li voye yon pakèt flèm deyò. Li vomi, li vomi flèm, li vomi flèm, li vomi flèm. Aprè sa, li fè yon ti kalme. Distans m ap pale ansanm avèk ou an, lapolis gentan vini. Si se te pou lapolis, lè yo vini, yon kadav la yo t ap jwenn. Epi yo pran, yo pran nan men. Lè konsa, manman, manman menm, pwen li kase. L ap rele kouzin, kouzin menm tèlman sezi, kouzin menm ap fè bri. Tout moun ap fè bri. Tout sa k ap kriye, mwen menm, m kenbe pitit lan. Aprè, yo vini, yo pran timoun nan, yo mete. M fin priye, m rele pastè, tout moun gentan konekte ap priye. Legliz lan menm sou gwoup ap priye. Aprè sa, anvan m deplase n al lopital, Bondye pwouve m ke se pa doktè k pral fè, se li menm, pitit la gentan leve chita. Chita, yo ba l premye swen, e lè yo prale menm, menm sirèn anbilans la pa pase. Li menm sirèn li pa pase. L ale se kòmsi li jwenn limyè wouj, li kanpe nòmal. Jiskaske n rive lopital la. Lè n rive, madan pastè Samuel. Madan pastè Brane, Samuel, al ansanm avèk nou. Gentan rive, sè, kòman, sè Adeline, nou fè yon priyè ansanm avèk timoun nan. 2 jou pa pase, timoun nan pa menm pase 2 jou nan lopital. Malgre pastè Brane, madan Brane pase nwit ansanm avèk timoun nan retounen lakay. Sa m vle fè w konprann, nan tout bagay w ap fè, mete Bondye devan. Pa di legliz, y ap pale mal, sa se afè gade, kite moun pale. Se yon bagay ou oblije konnen poukisa ou bezwen li. Depi w idantifye poukisa w vini la, ou p ap teni kont de moun k ap pale mal. Chak moun vini, paske chak moun konnen.